E bonjou, bonjou. Bonjou tout moun, bonjou, bonjou. M ap ret tann nou monte. Fon ti branche pou wè si mwen. Wè si mwen. Bonjou, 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 bonjou. Non yo ap monte la talè wi, non yo ap monte. M te bezwen mete bagay nan mòd pòtrè. M pa konnen si l byen monte. Èske tout moun kapte m byen? Mòd pase l pati. W a ba li talè. Èske tout moun. Kapte m byen? Talè wi timoun. Bonjou, bonjou, bonjou tout fanatik ki konekte rapid yo, tout moun ki branche rapid yo. M wè non nou ap monte la, Frantz, e Nesly, e kèt fò m ta konekte sou yon lòt telefòn gade live lan. Bonjou, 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 bonjou. Talè, bon m vire bagay lan pou m ka wè pi byen. Ok. Talè wi. Bon, m vire, m mete m an pòtrè m ka wè pi byen. Paske gen anpil non moun k ap monte la. E Wilson. Oh non, yo monte rapid. M pa ka li tout. Julie, Béatrice, e Mama, Mardochée, Diana, Patrick, Patrick, ah Patrick, Nel Fresh, bon bagay. Fabiola, e bon, jodi a m vin fè yon ti pale avèk nou paske jodi a se dimanch e m p ap ret anpil. Paske mwen gen tounaj toutalè, tounaj Adan e Èv. Epi, m gen montaj pou m fè tou. François, m ap salye w. E m ap salye Sendy Dorval, Sendy, m ap salye w. Charles, e Henry Wesnel, Fafou Officiel, e Marie Kerline Jean, Judenson Tube. Anfèt, gen anpil moun la m ta anvi salye. M ap salye Nadège, m ap salye anpil moun k ap sipòte m, Gabriel, Christophane, m ap salye tout aktè, aktris ki nan domèn sinema. E m ap salye tout reyalizatè, pwodiktè, e tout moun k ap travay nan endistri a, moun ki fè ekleraj, moun ki fè son. M ap salye ansyèn jenerasyon an e m ap salye nouvèl jenerasyon aktè avèk aktris ki la e k ap travay pou sinema nou an avanse. E mwen gen gran respè pou moun ki fè sinema menm jan ansanm avèk mwen. Mwen gen gran respè pou tout aktè, tout aktris. Mwen gen gran respè tou pou tout fanatik. Ok, mwen gen gran respè pou tout fanatik. Tout fanatik an jeneral, avan ke mwen antre nan lè detay. E m ap salye moun ki toujou sipòte sinema ayisyen an, ok, moun ki toujou ap fè efò pou yo bay sinema a jarèt pou l rive pi lwen ke jan nou ap fè l lan la. Paske sinema nou an manke, li bezwen moun ki pou sipòte l, li bezwen ayisyen sitou ki pou sipòte l pou fè l rive lwen. Ok? E nòmalman m salye tout moun. M ap salye tout dyaspora an jeneral, tout moun ki Ozetazini, tout moun ki Brezil, tout moun ki Chili, tout moun ki Repiblik Dominikèn, e tout moun ki nan Antiy yo, e tout moun ki Kanada, e ki Lafrans, ki Brezil, ki, m kapab di sa, ki Kolonbi. Anfèt, kèlkeswa kote w ye sou planèt la, w ap swiv sinema ayisyen an, m ap salye nou. E m pa voye salitasyon sa pou mwen sèlman, men m voye l pou tout moun e k ap travay nan sinema, tout moun sa yo ta dwe merite respè, yo ta dwe merite genyen lanmou nou, paske se menm bagay la ke y ap fè. Ok, m ap salye tout atis ki sou YouTube, tout li pa aktè sèlman, tout atis, chantè, mizisyen, e tout moun nèt ki sou YouTube, ki sou IG, ki sou Facebook, k ap fè bon travay, k ap wetire strès lakay pèp la. Paske se piblik lan ki pou ede nou, se piblik lan ki ranplase leta, ok, e se piblik lan ki ranplase e sponsor ki fè tout bagay nèt paske se ou menm ki gen kle a nan men yo ki pou pèmèt kòmsi travay nou rive lwen. M pa yon moun ki renmen fè live, ok, m pa renmen fè live, rezon, se paske, premyèman, m se yon moun ki malad nan zye, e sa fè m pote vè pou m fè l. Lè m fè live, m pa tèlman renmen pote vè lan. Lè m fè live, donk fò m ka wè kòmantè fanatik yo pou m kapab reponn avèk sa ke y ap di an. Donk se sa k fè m pa tèlman renmen fè live. E sa fè nou wè m plis renmen jwe nan sinema. M pa pote vè lè m ap jwe paske nòmalman gen de pèsonaj ki pa merite linèt, m pa mete l. Men mwen pote vè. Nou kapab wè sa la, se linèt la m mete ki fè m kapab wè kòmantè ki ap monte anba live sa. Ok. E m ap salye tout youtubè an jeneral, kèlkeswa travay ke w ap fè a. Mwen vin fè yon ti pale avèk nou la, e paske ti pale sa a li te dwe fèt depi lontan. M te dwe fè l depi premye janvye, men malerezman m pa t gen tan, e fot de planifikasyon, e donk se jodi a ke m fè l. Bon, e m wè live la gen tan ap monte. Men poukisa m vin pale avèk nou la a? E gen anpil moun ki toujou panse, e nòmalman, ke m pa yon bon papa, ok, ke mwen se yon moun ki gen anpil defo, ki, anfèt, selon rimè lan, ke m abandone yon manman avèk 2 pitit, bagay sa yo, m al pran yon lòt fi. Bon, m p ap retounen sou sijè sa, paske tout moun ka akize m, tout moun ka twouve ke m fè yon chwa ki pa bon, tout moun ka blame m, ok, paske nan vi an, ou pa pafè, yo ka blame w pou yon seri de bagay. Men sa m vin pale la li trè senp. Mwen vin pale konsènan timoun, ok. Mwen vin pale de timoun. E sa fè kèlke jou gen foto timoun k ap distribiye sou entènèt la, y ap di betiz anba non, anba foto yo. Sa te rive deja. E m sonje sa rive deja lè e jou, petèt jou anivèsè e Fednaelle lan, yo te pibliye foto timoun yo, yo mete desen fo penis anba foto timoun yo, e patikilyèman Nissa, e pitit mwen ke mwen renmen anpil, epi Ritz, yon ti gason ke mwen renmen anpil, premye ne mwen, premye ti gason ke m genyen, e se yon timoun ke mwen renmen anpil. Donk vwala. E mezanmi m ka gen tout pwoblèm ansanm avèk nou mwen menm antanke Strong, nou ka gen tout pwoblèm avè m, nou ka pa renmen m, ok, nou ka rayi m, nou ka pa renmen m poutèt yon bagay ke m fè. Men timoun mwen pa gen ankenn rapò avèk sa ke n ap fè. E nòmalman, m sonje m te avèti, m te di pa mete foto timoun yo sou entènèt paske m gentan konnen a ki pèp ke mwen annafè. Lè m di sa, m p ap joure moun non. M p ap di kòmsi gen de moun ki pa konsyansye, gen de moun ki pa nòmal. Men gen de moun, pou yo blese w, yo oblije ale kote ki pi pwofon, kote yo konnen ki ka fè w plis mal lan. Ok? Kote yo konnen yo ka fè w plis mal lan, se la ke yo ale. Donk, si nou gen pwoblèm ansanm avèk mwen, ok, nou gen pwoblèm ansanm avèk yon lòt atis, nou gen pwoblèm ansanm avèk Fednaelle. Ok nou pran foto timoun nan nou ekri betiz anbal ok epi nap pibliye l ki rapò timoun nan gen avèk sa ke nap fè a mezanmi map mande nou pitye m pap mande nou pitye a pou mwen non paske nou ka kraze m m pap mande nou pitye pou timoun map mande nou pitye pou ti lèzanj ok pitye pou moun timoun ki inosan ki pa konn anyen de sa ke nap regle a ok de manigans ke moun Facebook ke moun YouTube ke moun IG ap fè nou fèl. Se pou nou ka kraze yon lòt moun. Nou fè l, se pou nou ka denigre, desann valè yon lòt moun. Men ki rapò yon timoun genyen avèk yon pwoblèm ke w gen ansanm avèk mwen? Ki rapò Nissa, yon timoun, genyen avèk pwoblèm ke nou gen ansanm avèk mwen, oubyen pwoblèm ke nou gen a Fedna, oubyen pwoblèm ke nou gen avèk whatever atis la? Se de sa m vin pale nou la. Nou ka toujou gen pwoblèm avèk yon moun. Men pitit moun nan pa ka antre nan pwoblèm nan. Pitit moun nan pa ka fè pati de pwoblèm nan. Ok. Nou pale don sèten e Sarafina k ap pran foto. Mwen m pa konn Sarafina. Men Sarafina, Sarafina, ok, m ap mennen ankèt paske w kapab di nenpòt sa w vle paske se granmoun ke w ye, w gen dwa pa jwe pou ou ke li, w ka di nenpòt sa ke w vle sou li. Ou ka bay nenpòt manti ke w vle sou li. Nòmalman gen manti k ap bay ki di ke se mwen avèk Jenny Queen ki peye Sarafina pou l di betiz. Ok, Sarafina m pa rekonèt ou, m pa kwè m konekte avèk ankenn nan youtubè yo ki la, amwen ke se de bagay pwofesyonèl ke nou konn pale. M pa kwè m konekte avèk pèsonn moun pou m di moun yo al atake tèl lòt moun oubyen al atake tèl lòt moun. Si yon moun gen sa, ke ou vin parèt avèk prèv lan, ke ou montre m li. Paske mwen menm, yon sèl bagay ki enterese m se fè sinema. Malgre jan bagay yo ap dewoule la. M pa nan klan, m ap di nou sa trè byen, m pa nan klan, e tout moun se zanmi m, m alèz avèk tout moun. Majorite moun ki sou YouTube lan la, yon jou ou lòt, yo te mande m èd yo kanmenm, m te toujou ede yo kanmenm, m pa t janm fè egoyis avèk pèsòn. Èske nou konprann? Men sa ka rive, nou vin pa renmen m ankò pou yon rezon kèlkonk, nou ka toujou ap joure m, mwen m p ap reponn. Men quand il s'agit de pitit mwen, s'il te plaît, mete yo à l'écart de cela. E m te avèti Fednaelle, m te di l pa afiche foto timoun yo sou rezo a, poutèt sèl rezon sa sèlman. E pa paske m pa renmen yo non. E pa paske m pa gen lanmou pou yo non, paske se yon papa ke m ye, m sansib pou pitit mwen. Lefèt ke nou wè m pa monte ap vin kriye, lefèt ke nou wè m pa monte avèk dlo nan je ap kriye, lefèt ke sa fè, sa vle di m pa sansib. Imajine w yon moun k ap jwe sinema, entèprete de pèsonaj ki pou fè nou plezi, se yon moun ki gen sansiblite, se yon moun ki imen. Donk si m ka entèprete de pèsonaj ki pou fè nou konnen kisa ki reyalite, kisa k lavi an. Donk mwen menm tou m se yon imen. M konn pa dòmi tou lè nou ap afiche bagay sa yo, lè n ap di betiz anba foto timoun yo. M konn pa dòmi. Se pa sèlman pitit pa m yo sèlman non. Men nou pran foto pitit Jenny Queen n ap di betiz anba yo. Ok, nou konn ekri nou di konsa o wi m ap bay pitit Jenny Queen dwèt. Nou ekri menm bagay la sou foto Nissa a tou. Ok? Nou ka di tout tenten ke nou vle, nou ka atake moun jan nou vle, men pa atake timoun. Lè sa nou merite ke nou pa gen konsyans, Bondye p ap kanpe ansanm avèk nou tou. Èske nou konprann? Lè w pran timoun ou atake l, Bondye p ap kanpe ansanm avèk nou. M pa renmen pale. E pa Sarafina sèlman k ap poste foto timoun yo, ok. Tout moun patisipe nan melanj lan, tout fanatik patisipe ladan l. Paske moun sa poste l, lòt la antre anba l, li poste l, youtubè pran l, y ap pataje l, se nou tout ki melanje ladan l. Donk kesyon an se pa yon kesyon de mwen menm k ap fè gè avèk yon lòt atis oubyen yon lòt atis k ap fè gè ansanm avèk mwen. Kesyon an se yon kesyon de fanatik k ap di betiz anba tèl pòs tèl moun fè, enpi fanatik sa al reponn tèl lòt moun, enpi bagay la vin gate. Èske nou konprann sa m di nou an? Ban m reprann trè byen, m p ap pale twò vit pou nou ka konprann. Tout zen sa nou wè k ap fèt lan, se yon zen fanatik ki kreye l. Ok? Se fanatik ki kreye l. Ban m ban nou egzanp. M gen dwa poste yon bagay, anpi yon fanatik vini, li di konsa, oh, gad jan misye kanpe nan bagay la, m pral konpare l avèk tèl lòt moun. Ou antre anba paj oubyen feyton yon lòt moun fè l fin travay pou li, w al di betiz anba feyton an, w ap di oh Strong kanpe tèl jan, Strong kanpe tèl jan. Yon lòt moun lage yon foto, ou pran foto pa m nan w al lage l anba pa l la, anpi n ap kreye zen. Fanatik ap di betiz anba bagay la, nou vin san respè, nou vin rann sinema a san valè. Nou vin rann sinema a san valè. Nou vin fè atis yo tou ap fè tenten pou yo kapab gen views, pou yo kapab gen like. Nou vin fè yon ekip youtubè ap pale moun mal pou yo kapab gen views, pou yo kapab gen like. Sa k fè sa, se fanatik ki fè sa. Se fanatik ki rantre nan di betiz anba pòs moun, nan di betiz anba pòs tèl lòt moun, nan di betiz anba tèl lòt ak feyton aktris lage. Anpi tan la bagay la vin melanje. Kounye a w di moun yo stop, yo pa vle stop. Silteplè, m vin pale avèk konsyans nou la. M vin pale avèk fanatik yo sitou. Fanatik yo m konnen se nou menm ki fè tout bagay sa rive la. Paske si nou pa gade yon bagay, bagay la pap mache. Ok? Si nou pa vin di betiz anba yon bagay, gen lòt moun ki pap vin di betiz anba l tou. Si tout moun di bravo pou sa k ap fèt la, gen moun k ap vin ankouraje, k ap di bravo tou. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Men si nou mache n ap fè zen an kontinye, n ap di betiz anba pòs Fednaelle, n ap di betiz anba pòs Christie, pòs Milova, pòs Anabelle, pòs Widiana, n ap di betiz anba pòs Christoo, se nòmal pou bagay la vin pwovoke zen, pou l vin mennen nou kote ke nou ye an la. Kounye a nou vin sanse pap fè sinema ankò, nou ap fè zen. Lè yon atis chita l travay yon èv, nou pa gade èv la men nou pito gade zen ki kreye sou atis la. M pral ban nou egzanp, dènyèman la foto pibliye nan lari ke yon foto Widiana pibliye, ke o wi Widiana te voye foto a bay toutouni bay mennaj li, epi nou pran foto a nou pibliye l, men si nou te konsantre nou sou travay atis la fè olye nou te konsantre nou sou zen, olye nou te konsantre nou sou denigreman, èske nou pa panse sinema t ap rive pi lwen? Èske n pa t ap panse ke nou t ap ede yon atis avanse plis nan vi l, li t ap plis reflechi, li t ap reflechi pi byen, li t ap gen mwens strès nan vi l pou l viv? Tanke nou rete la, n ap fè zen, n ap pwovoke zen an. Lè Fednaelle poste yon bagay, lè m poste yon bagay, n ap rantre anba l, n ap di betiz. Donk mwen m vin la, m vin pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Silteplè, stop bagay sa yo. Stop poste timoun. M p ap pale pou timoun pa m yo sèlman. M ap pale pou tout pitit atis an jeneral. Paske e pa pitit pa m yo sèlman ke yo poste. Yo poste pitit yon pakèt lòt atis ankò. Se sa k fè gen anpil atis ki pa vle afiche foto pitit yo sou rezo a. Se pou moun pa vin di tenten, pou pa vin di betiz anba l. Bon, m p ap pale anpil. M p ap pale anpil. M ap pale avèk tout moun an jeneral. Se pa foto Ritz avèk Nissa sèlman ki fè m mal lè nou poste l. Ok? Paske nou konn wè lè gen yon bagay ki rive nan sosyete a, m konn fè entèvansyon sou li. Gen de moun m pa rekonèt, men bagay la rive sou mwen, m oblije pale de li. Tankou Sincère, Evelyne Sincère ki te mouri, yo te asasinen l, m te pale de Evelyne Sincère. M toujou ap pale de bagay ki rive nan sosyete a. Paske m se yon atis, gen de bagay ki dwe konsène m. Ok? Menm ke m p ap fè politik, men gen de bagay ki dwe konsène m. Gen de bagay kòmsi m dwe fè entèvansyon sou yo. Jodi a m vin fè ti pale sa ansanm avèk nou. Se paske nou rive twò lwen ansanm avèk sa ke n ap fè a. Nou vin pèdi dinyite nou. Nou vin fè ap pale Ayisyen plis mal ke jan nou ye a. Lè m ap gade bagay etranje, m pa konn wè pil bagay sa yo anba l. Men nou menm Ayisyen, nou pran bagay la, nou vire l nan trivyalite. Ok, nou vire l nan trivyalite, nou fè bagay la vin lèd. Nou fè l vin sal, ok, nou fè sinema a vin sal, nou fè kòmsi atis yo vin pa gen respè ankò, paske nou menm n ap pataje zen yo. Nou menm ankò n ap pran zen yo, n ap fè polemik ansanm avèk yo. Se sa ki rann bagay la vin konsa. Se polemik sa ki vin kreye kounye a ki fè chak moun ap vin fè klan. Paske moun sa twouve lè l fè klan pa l la, gen moun ki di betiz pou li, lòt la twouve ke gen moun ki vin di betiz pou li tou, epi nou fè bagay la vin rele, vin rive nan eta sa ke l rive an la. Mwen di nou sa, gen anpil travay ki te ka pi bèl ke jan n ap gade l la la, e gen anpil zen ki te ka pa fèt, gen anpil klan ki te ka pa fèt. Paske m ap raple m epòk 2016, epòk 2017, lè zen an potko eklate a, tout moun te konn jwe a tout moun. M te konn nan pwojè MK, MK te konn nan pwojè m, e m te konn nan pwojè tout kategori moun ki genyen. Men apati de zen an kounye a la klan an vin kreye, epi anpil moun vin pa vle moun jwe avèk lòt moun, yo vin rann sinema a restren. E m garanti nou, si n ap kontinye konsa, l ap kraze. Jan ansyèn jenerasyon an te kraze an, nou pral kraze konsa tou. N ap kraze, se pa paske kòmsi nou pa fò non. Nou travay anpil. Men se paske fò sa a vin rann nou fèb, paske nou kreye plis zen ke nou kreye travay. Oke? Lè n ap gade èv nou, lè n ap pran èv sa a sou 10 an ankò, si n ap kontinye konsa, n ap kraze tout sa nou genyen nèt. E m ap di anpil respè e m ap salye tout moun ki pa nan zen. M ap salye MK e m ap salye anpil lòt pwodiktè ankò k ap travay ki pa nan zen. M ap salye tout atis feminen, aktris avèk reyalizatè ki pa nan zen, k ap fè travay ki pozitif. Silteplè, m pa vin pale avèk nou la pou m konsyantize nou, pou nou plis abòne avèk chanèl mwen, paske m pa konn fè sa. Mwen vin pale avèk nou, m vin mande nou respè pou timoun. M vin mande nou, silteplè, pitye. Pran pitye. Oke? Pran pitye. Paske mwen, antanke papa, sa fè m mal. Antanke papa, sa fè m mal. Antanke papa, kòmsi ki gen yon moun ki fè 2 sezaryèn, ki mete 2 pitit sou tè a pou mwen. Oke? Antanke yon papa ki konn sa k rele soufri pou timoun, ki konn sa yo rele, kòman yon manman konn soufri pou timoun, m vin mande nou pitye. Nou ka fè zen an nan lòt faz. Pa poste timoun, pa pran foto timoun pou n ap di betiz anba l. Sarafina, m pa konn non Sarafina. M pa konn tout lòt moun. Se pa Sarafina sèlman k fè l. Nou pran l sou Sarafina, men se pa Sarafina sèlman ki fè l. Gen anpil lòt moun ki fè sa tou, ki pran foto timoun k ap sal yo. K ap sal foto pitit Jenny Queen, k ap sal foto pitit Christie, k ap sal tout lòt kategori atis ki gen timoun. Mwen vin mande nou pou nou pa fè sa ankò paske li pa bon. E mwen panse konsyans se pi bon bagay ki genyen. Se konsyans ke nou manke, se amoni, se inite ke nou manke ki fè kòmsi peyi nou konsa jan li ye a. Ok se sa ki fè politik nou an konsa. Se sa ki fè nasyon nou an konsa jan li ye a. Se paske nou pa gen konsyans de sa ke n ap fè, nou pa gen respè pou lòt, ok, se sa ki fè tout bagay sa yo rive la. Silteplè, ann fè yon ti poze sou zen yo. M konnen gen moun ki p ap tande m, men m te vle fè ti pale sa ansanm avèk nou pou m di nou, ann fè yon ti poze. E gen anpil atis ki mande l deja, yo mande lapè. E malgre pè sa a, se fanatik yo k pou patisipe ladan l, ok. Se fanatik yo k pou di bon, e ann pran plezi nou nan travay ke moun yo ap fè a olye ke nou pran plezi nou an nan antre nan vi prive moun yo. Paske chak moun ka gen vi prive, ou gen dwa pa dakò avèk vi prive moun nan men chak moun ka gen yon vi prive. Ok, ann fè yon ti stop bagay yo. Silteplè pitit mwen, Nissa avèk Ritz, yo pa gen anyen a vwa avèk sa ke m te fè. Dakò? E yo menm yo gen pou yo grandi, yo gen pou yo monte sou nèt la pou yo wè sa. M panse pitit tout lòt atis ki ap poste mal yo, e m ap tou di sa paske se pitit Jenny yo avèk pitit pa m yo ke yo plis afiche. Yo gen pou yo grandi, sa ka twomatize yo. Si nou di nou renmen Fednaelle, nou di nou renmen m, nou di nou renmen Jenny Queen. Ok, nou di nou renmen tout lòt atis k ap travay yo, paske m konn wè nou antre anba live yo n ap kòmante. Sispann poste pitit yo. Ok, sispann di betiz anba foto pitit yo. E m ap di nou sa byen. Gen anpil moun k ap di se Jenny ki dèyè paj, e se Jenny k ap fè sesi, Jenny k ap fè sela. E mwen m ap di nou sa, se mwen ki kontwole kont Facebook li, se mwen ki kontwole kesyon YouTube li, IG l, bagay sa yo. Si te gen fake paj, m t ap wè. E m garanti w ke m pa t ap la jodi a, m pa t ap ansanm avèk li, si li menm li ta kont pitit pa m. Èske nou konprann sa m ap di an? Menm jan tou si mwen m ta kont pitit pa l tou, oke, li pa t ap janm ka avèk mwen. Menm jan si yon fi avèk yon nèg epi nèg la kont pitit ou, w p ap janm ka rete ansanm avèk nèg sa a. Èske nou konprann byen sa m ap di nou an? Donk se yon kesyon de, nou kapab wè tout bagay sou nèt la. Gen moun k ap kreye kont pou bay manti. Paske manti a bon pou yo, manti a fè yo rive lwen, manti a fè yo fè views. Oke? Gen anpil moun k ap fè tout sa k pa bon paske se sa ki fè l rive. Men mwen, m ap vin la, m vin pale avèk konsyans nou. Ann stop bagay sa yo. Ann kanpe sou timoun yo sitou. Nou ka toujou di m betiz, m pa gen pwoblèm a sa paske m gentan admèt sa deja. M gentan admèt ke yon atis yo ka di tout bagay sou yo, ka di w betiz nòmal. Men pou timoun yo silteplè m vin mande nou padon, m vin mande nou gras. Pa poste timoun yo silteplè. Pa poste yo silteplè. Pa poste yo. M pap di anyen ankò e m panse si gen de twa kesyon m ap reponn yo aprè sa pou m fèmen live la. E bon. E m ap di nou sa sensèman, m pa voye moun joure moun pou mwen, ok, m pa voye moun joure moun pou mwen. On moun, ou ka al joure on moun, on fan ka vin joure w, men e pa Strong ki voye l, paske Strong pa renmen zen, ok. E m ap reponn kèlke kesyon aprè sa, e pou m ka fèmen live la. E mèsi anpil tout moun ki te branche. E. Poukisa e kounya map pale de sa? Janm te di nou an, depi aprè premye zen an, ok, paske m pat konnen ki paj ki te fè sa, kounya yon sèten de Sarafina, mwen lèm tal fè envestigasyon sou paj ki te poste timoun yo premyèman, m pat jwenn li. E lè bagay sa te rive m te pale avèk Fednaelle, m te dil konsa, e record moun nan kap rele l, paske l te di moun nan te rele l avan, aprè sa moun nan te voye foto yo ba li, m te pale avèk li, m te dil record moun nan pou m te ka gen vwa moun nan pou m te ka rive sou li. Men malerezman sa pa ta rive fèt. Bon zen sa te pase, men kounye a m deside fè entèvansyon. Paske il n'est jamais trop tard pour bien faire. Ok, li pa janm twò ta pou entèveni sou yon bagay ou panse ki dòd familyal. Ok, e m panse si gen de twa kesyon m ap reponn yo aprè sa m lage cha paske m pral nan tounaj. Mèsi anpil paske nou t ap tande m. E m pa gen pwoblèm avèk Jasky, m te di nou sa deja, m pa gen pwoblèm pou m jwe avèk MK, ok, se moun ki gen pwoblèm pou yo jwe avèk mwen, ok. E sou kesyon okipe timoun yo, e m panse gen anpil, bon, m p ap reponn kesyon sa paske nòmalman gen bagay ki pale, ki ap negosye la an prive, m pa bezwen mete yo piblik. Men nòmalman, e lekòl pitit mwen toujou peye. E mèsi pou live la. Se te atis nou an Strong. Bon dimanche.